deyò a sonnen wi. Al ouvri pou ou. Ou kwè se la? Wi, se la ki sonnen an. M pa t gen randevou a pèsonn non. A Fatou, petèt se Kania ki retounen, ou pa janm konnen. Ban m eseye al gade pou ou. Alo? Se ki? Se Pierre. Pierre. Fatou! Yon sèten de Pierre. An, Pierre! Fè l rantre non, zanmi Nia wi. Dakò. Pase. Tande vwa gason an pitit. Mwen kwè se André wi. André, André pa konn vin isit la. Mwen kwè se André wi. Pitit tout koze bon pou pale. Bon koze. Pale m de dosye André a menm. Kijan sa ye? Oh, Fatou! Tande m byen sa m pral di w la, Fatou. Fò w tande m wi, Fatou. Pa jwe avèk bagay serye, tande. Si w jwe avèk bagay serye, w pa kouri pran André. Se wè w ap wè li ale nan men lòt fanm wi. Se lòt fanm k ap pran bag sa wi. E piga w regrèt demen. Nana, kite m tande. Alo? Si w wè sa pase konsa, se ke l pa t pou mwen. Oh non, Fatou, m p ap pran sa nan men w. Premye fwa, m ka konprann sa, se pa t fòt ou. Tout moun ka wè sa. Se pa t ou k ta vle nan jan de sitiyasyon sa. La a, si w kite sa pase yon lòt fanm pran bag sa nan men André, se ou k lakoz wi Fatou. Hum! Paske, m pa ka wè pou w jwenn yon gason renmen w konsa pitit, nèg la damou w, pou w pa kouri pran nèg sa, epi pou w ap jwe avèk bagay serye. Men non Fatou. Antouka, kote gen chèn pa gen kou vre mesye. Hum. Sa w santi tifi? Sa m santi? Jwèt bagay serye. Se wè w ap wè nèg sa ale nan men w pitit. Tifi, rantre! Bonswa medam. Oh, Pierre kòman w ye? Ou konnen Fatou nou la. Ban m salye nou. Bonsoir, se Pierre. Salut, se Daya, enchantée. Mezanmi. Bon, Fatou, sa w di m la, konsa pou Nia rete l pran fòs desizyon sa san l pa di pèsòn moun anyen? Jan w tande a frè m. Nia leve l pati, li kite kay la. Pèsonn pa konnen si l monte, si l desann, si l nan peyi a oubyen si l travèse fwontyè, ou pa konnen. Se jis m leve, m di ban m met kò m deyò m al gade si m pa ta kontre avèk ti mouche a k lage pitit la nan kòlèt li a. Monchè, m pa nan pakèt pale anpil avè w. M bezwen yon sèl bagay nan men w. Se di m kilè w deside pou w al pran responsablite w ansanm avèk Nia ak tout pitit ou lage nan kò Saïde a. Nia ansent. Men Fatou, ta sanble ke m se dènye moun ki konnen Nia ansent. Epi Fatou ban m di w, m panse ou mye plase pou konnen ke si Nia ansent, sa pa gen anyen pou l wè avè m, paske w konnen ke depi kilè, sa fè anpil tan depi mwen avèk Nia pa gen kontak ansanm. A vle di ke sa w ap di m la Fatou, m pa wè l gen anyen pou l wè avè m. Fabris, ou konn sa k pase? Pa met ti zo avèk figi m tande. Oh, tout sa w ap di m la yo e chantay yo ye. Dayè depi lè Nia te avè w, li pa t janm gen lòt moun nan vi l. E malgre w pa nan relasyon avè l, li toujou kontinye menm vi a, li pa janm gen moun nan vi l ankò. Alò sa w vle fè m konprann la? L ansent pa de Sentespri? Epi se konsa lè m tounen nan kay la, m jwenn kay la vid. Monchè, fò m ta sispèk sa, Fatou. Pase m gen plis ke 3 jou wi depi ke m ap bat m rele Nia, m pa janm ka jwenn li anndan telefòn. E bagay ke l pa konn fè pou m byen di w. Enben frè m se konsa, jan w tande a. Nia leve l pati, li pa mande pèsòn opinyon, li pa bay pèsòn regle anyen pou li. Sèlman, li lage m nan. Ban m mande w, avan tou, fò m di w sa paske mwen avèk Nia ou konnen ke nou te konn fè ti pale, l ap rakonte m. Jan sa pa t bon, jan moun y ap pale, moun Ayiti yo ap plen, ap met cho nan kò li. Epi se konsa misye chwazi fè bagay sa la, misye pa janm rele nou. Yeah. Ti mouche sa s on blofè fini wi li ye. Misye mechan anpil. Ou di sa mechan? Mwen menm si gon bagay ki pi peze ke sa se li m tap apwopriye a li menm. Mesye dam, si m byen konprann la, nou sanble pran nan yon grenn 5 wi la. Men n wè, kwè m si n vle. Nou mèt kwè m si nou vle. E make sa m di n la. Kèlkeswa kote Fabrice ta al antere, m ap jwenn li kanmenm. E kèlkeswa pri a peye, m ap koresponn avè l. Fò m koresponn avè l menm. Paske m p ap kite sa pase konsa. Ha bon Fatou, se kounya m tande w ap pale. M potko konprann ou menm, paske m pa konprann ou ditou. Ou kite moun fè w sa w vle, se kounya m tande w ap pale. Men nenpòt sa w ap fè, ou mèt annik rele m, m ap avè w, m ap akonpanye w, pou m ede w fè tout sa w bezwen fè. Paske Nia twò bon timoun pou ta tonbe nan kondisyon parèy konsa. Mph. E Fatou, sa w deside fè menm? Ti mouche sa tèlman malen. Nou tout nèt konn sa wi Fatou, misye trè malen. Men kisa w deside fè menm? Wè, m ap di nou yon bagay. Wè si jodi a Nia ka pran desizyon pou l kite kay la, Fabrice responsab anpil. Men wi se vre. Li responsab anpil. E m pa kache di w, kèlkeswa kote m ta kontre a Fabrice, l ap degaje l pou l ban m Nia. Se jwenn li an kounye a. Bon. Jwenn Fabrice la Fatou ka difisil men l pa enposib. Ka fè w jwenn Fabrice. Si l te fasil konsa wi. Fatou e m gon bagay pou m di w. Men m pa vle w pran sa mal non Fatou. Monchè nòmalman se Niya m ta sipoze ap rakonte bagay sa yo jodi a. Men domaj Niya pa ban nou chans pou nou te gentan fè sa. Sitou ou konnen sa Niya pran, ki desizyon Niya pran la anndan jou sa yo. Sa m ap di w la pa fasil non Fatou. Men, kòm m konnen Niya te ka ti kouzin mwen, kòm m pa gen ti sè, m panse si gon fason m ka repare plizoumwen sa k pase yo se avwe w kèk bagay e ede w jwenn Fabrice. Kisa w vle di pa la? M on ti jan twouble avèk tout sa w ap esplike m la yo. Sa vle di ou konplis nan disparisyon li an? Fatou, se pa sa. E se kisa? Ou te nan relasyon avè l tou? Kòmsi Fatou, ou pa gentan wè sa? Ou pa gentan wè misye te nan relasyon ansanm avè l? Ou pa gentan wè sa? Medam, se pa sa ditou. Kite ke m eksplike w, Fatou. Paske se mwen ki deside pale avè w, kite ke m eksplike w. Se pa sa ditou. E dayè w konnen tou, Niya pa moun pou sa. Pale n ap koute w. Fatou, mwen konn Fabrice trè byen. E nan sa k pase a la? Mezanmi men koze a. M te gitan wè sa. Se ou menm menm nan Fatou! La madam. M te gitan wè sa! M te gitan wè sa! A madam, tanpri, ban m, ban m on ti tan m eksplike sa ke m ap di a. Men koze a. Men koze a, m te gitan wè sa. Enben pale non, m ap tande w. Pale, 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 kontinye pale. Depi lè misye parèt la Fatou, m te gitan wè li konplis nan bagay la tou. M konn Fabrice trè byen e m ka di w si Fabrice se otè sa k pase a, mwen m se ko-otè. Men sa m t ap pale a. A. Madam. M te gentan wè sa. Madam. Sa w di m la? M te gentan wè sa. Ebyen pale non. Misye konplis. Ou pral konn koze. Bon men lòk pòt la. Bon men lòk pòt la pale. Ah, sa fi sa a gen la. Pale. Lòk pòt la. Fabrice se zanmi w. Hey! Gad nan pòt la w ap. M poko janm sezi konsa. Si m byen konprann, se Fabrice ki voye w vin pran enfòmasyon pou pote ba li? Pale non! Ou pral konn jòj. Pòt la lòk. Pap soti la si w pa pale. Ipokrit, figi di. Pale, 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 pale. Sa pa Fatou, bon, poukisa tout bagay sa la, Fatou? Kòman sa, ou pral gentan konnen talè. Pale vit, Madam, madam, èske ou ka fè yon ti silans, silvouplè? Ou pa gen anyen pou di m. Ou tande, ou pa gen anyen pou di m. Ou pral gentan konnen talè, ouvri kò w. Fatou. Rele madam. Fatou. Sa ou gen, sa ou gen? Fatou, m ap pale avèk ou. Kisa k pase? Men madam sa, lè m te konn vin la, li pa t konn la deja. Ou pa gen anyen, sa gen, sa pa revwa avèk ou menm. Ban m poze w yon kesyon. Ipokrit. Si m byen konprann, se Fabrice ki voye w isit la vin ranmase enfòmasyon pou pote ba li? Ou pa gentan wè sa? Hein? Fatou, m pa t janm di w sa la, non. Men kisa sa vle di? M pa t janm di w m te fè sa, Fatou. M di w se sa ou te peye m pou fè. Tande m ap pale avè w. Tande, tande moun pale. Tande m ap pale avè w. Ou konn sa w ap fè la? Gon grenn bagay w ap fè la. W ap pran telefòn ou, w ap rele Fabrice pou Fabrice vin pot tèt li vini la. E sesi, si Fabrice pa vini, ou p ap fè yon wonn pòt ou menm. Non, non, Fatou, ou pa di anyen la. N ap fè sa ki pi senp lan. Ou wè si Fabrice pa pot tèt li vini, n ap jis pran telefòn, n ap rele 911, n ap di nou kenbe yon vòlè anndan kay la. Y ap tou debwate l ale. Ale. Solisyon pou ou. Y ap tou debwate w. Medam, se Ayisyen parèy nou ye wi. Sa n ap fè m la? Chantay, se kounye a w konnen se Ayisyen parèy ou nou ye? Dadi sa w pa t panse a sa? Pran telefòn ou rele Fabrice. Chita pou rele Fabrice. Pran telefòn nan rele Fabrice kounya. Fè vit. Pran telefòn nan rele Fabrice. Poukisa tout bagay sa la? Ou pral gentan konnen talè. Fè vit, fè vit, fè vit. M te di misye m pa p antre nan bagay sa yo. Enhen. Fè vit non. Men Fatou, tann, se sa menm ke m ap bat pou fè la a, Fatou. Fè vit. Fè apèl la vit. Hey. Move plan. Ban m mande w bagay. Kòman w rele menm? Se sur vrè non se pa Pierre. Di m non. M rele Peter Fatou. Ou tande koze? Menm non l pa verite, li tèlman pa bon. Menm non l pa verite. Pa rele m, met je w atè sou mwen. Peter avèk Pierre se pa menm bagay non. Pa rele m, kisa w vin di la? Ou pa gentan konnen. Move plan. Gen odas menm. Move plan. Ipokrit karesan. Men ki moun ou ye menm, move plan. Ou rele Peter. Je chèch. Move plan! Ki moun ou ye menm? Se mwen wi ki sot vin pale avè w la. Se pa yon zam ke w sot met vin met bò tèt mwen la non. Polis ka pale pou ou la, ou pral gentan konnen. Met je w atè sou mwen, pa gade m. Trèt makiye menm non pa bon. Se konsa nou fè konplo pou nou fin ak tifi a? Menm non pa verite. Peter ak Pierre se pa menm bagay. Ki moun ou ye menm? Ki moun ou ye? Mete je w atè sou mwen, pa gade m. Pa gade m non. Met je w atè pa gade m. Peter avèk Pierre se pa menm yo ye? L ap egare nou Fatou. Finalman Fabrice, ou ban m rezon, e pa vre? Di m non. Ou wè kounya, ou gen de chwa Fabrice. Se swa ke lè n ap soti ou kite telefòn nan lakay, oubyen ke afè soti antre nou de a pa gen sa ankò menm. Men franchman Fabrice, sa pa posib hein! Cheri, m pap menm di w anyen menm, ok. Gade kiyès ki rele m nan. Ou wè ki moun? M wè kiyès. M panse ke kounya w ap ban m rezon tou, lè m di w ke Peter s on nèg ki gen ti talbè kounya la, m panse w ap kwè, pa vre? Ou sonje dènyeman lè nou te nan restoran an? Men kounya la, nou la n ap pase yon ti moman ansanm, akoz gen de twa ti bagay n ap manje la, epi w kapab wè Peter vle make prezans li. Cheri, m pap ba w manti, misye sanble yon nèg, m pa konn kay ki ougan misye t al pran pwen sa, men misye pa vin deranje m avè l. Ou wè Fabrice, afè bagay Peter w ap di m li gen ti talbè, li gen gwo talbè. Ou wè bagay sa? Sa pa enterese m, m pa bezwen konnen l. Ou wè w ap pran m yon ti sèvis tou piti. Pale ansanm avèk Peter pou mwen paske m pa renmen lè m ap pase ti tan ansanm avè w pou Peter ap entèwonp mwen konsa. Ou wè ti tan pa m nan? M pa negosye l non. Ou konn sa? Cheri pa enkyete w bebe, m ap rezoud sa ok. Nenpòt lè m kwaze avèk Peter, m ap klase misye, m ap mete l nan wòl li. Paske se pa mwen menm ki te voye misye al pran pwen l ok. Donk m ap tou fèmen telefòn nan cheri paske ti moman sa n ap pase la, m p ap kite oken vagabon vin gache l nan men nou cheri. M ap fè n respekte nou. E di misye m pa t ap nan tout tenten sa. Konsyans! Gad nan grimas m vin ye la. Poukisa n pa t reflechi avan n te aji? W ap konn jòj, w ap regrèt sa w fè a avèk tout Fabrice ou a. Ki di Pyè. Ni ki di Pyè, ni ki di Pitè, jan w rele a. Fatou, èske w vle tande m k ap pale paske e mwen ki te vin pale. N ap respekte pitit fi moun. M ap tande w. Nan Niya n ap konn n ap trase yon egzanp pou nou respekte pitit fi moun. Lè nou al nan lari a pou nou respekte pitit fi moun. Fatou, lè m te konn vin la m pa t konn wè fi sa la non. Ou pa gen anyen pou di. Ou pa gen anyen pou di. Pale cho non. Rele Fabrice! Fè apèl la! M rele l m pa ka jwenn li la. M rele l m pa ka jwenn li. Anben si se pou sa w ap fè tout nwit lan la. Fè vit non! M eseye Fatou m pa ka jwenn li. Eseye w ap jwenn li. Sa k pou di nou se bon nimewo a fè? M pa konnen. Degaje w pa kèlkeswa mwayen an degaje w. Fabrice mwen bezwen la. Li te di misye m pa t konn tout tenten sa yo. Ou te di w ou pa konn jòj degaje w. Paske pwoblèm pi rèd pou ou si w pa jwenn Fabrice. Ou p ap fè yon wonn pòt la. Epitou, w ap ban m tout ti detay sou sitiyasyon k ap pase la. San mamote! W ap ban nou tout verite! Fè vit. Fatou èske w ap fè yon tande m silvouplè? M ap tande w. nan kisa? M ap eksplike w. Tande w nan kisa? An nou tande l Fatou. Paske lè m te konn vin la m pa t konn wè fi sa la. Ou pa gen anyen pou di nan sa. Sa w ap di nan pa enterese m. Sa pa enterese nou. Madam, fè yon ti silans non silvouplè. Silans, ou pa gen anyen pou di. Ou pa gen lalwa de pale la. Fè vit. Fè vit, fè vit. Fè yon ti kalme w pou tande. Ou wè dam sa, si se li w ap tande, ou p ap aprann gran choz. Ou pa gen anyen pou wè avèk dam sa. Pale n ap koute w. Move plan. Fatou, mwen avèk Fabrice zanmi depi lontan, ok? Ou tande koze, men ni! Ap tande. Sa vle di kont ou, depi lontan y ap fè plan pou yo fè Nia sa. Men ni! Ou pral ban m detay fil an egwi pou di m. Epi san mamote. W ap pale tout bagay. Move plan. Sa l di w la se sa wi. Fatou, nou zanmi depi lontan. Fabrice toujou gen plizyè fanm agoch adwat. M toujou ap kouri dèyè misye pou l mete lòd nan vi l, ok? Il se trouve que misye vin renmen avèk yon lòt ti demwazèl tou dènyèman. Ti demwazèl sa a, frè l se chèf. Misye vin tonbe nan bay Fabrice presyon. Ok? Misye vin tonbe nan bay Fabrice presyon. Se pou sa, Fabrice deside fè yon akò ansanm avè m, swadizan pou m t al pale avèk Nia pou li. Tande! Apa w ap vini? Apa w ap pale kounya? N ap tande w! Èske m di w ke m te fè sa, a madam? W ap vini, n ap koute w! Pou m t al pale avèk Nia pou li, pandan li menm pou l te jwenn yon sitiyasyon pou l soti sou Nia. Sa vle di tout plan sa yo se sou do Nia? Ban m poze w kesyon. Kòman w touche pou fè sa? Kòman w touche? Pale vit. Ak ki enterè ke w te fè sa? Fabrice pa t pale bagay kòb. Men gon bagay! Ou pa ka chwazi fè sa konsa, gon bagay, n ap koute w pale! Se yon lòt aranjman n te genyen. E ki aranjman sa? Pale non! Pale vit n ap tande w misye! Pale vit! M ap tande w. Fabrice te peye yon semèn manje pou mwen anndan yon restoran. Tande koze! Gad figi ti visye a! Ou vle fè m konprann se pou ti kras manje. Gad figi move plan, je chèch. Ke w mete Nia ap soufri kalite soufrans sa l ap pran la yo. Fatou koute m. Ti kras manje wi. Fatou, m pa t di w m te gentan fè sa non. Fatou, pa pale anpil. Kisa w fè? N ap jis pran tout sak sou misye. Ou san karaktè. Pou ti kras manje wi. N ap pran tout sak sou misye Fatou. Ou mete Nia ap soufri konsa. Fatou, nou pa gen reta. Nou met misye kanpe nou pran tout sak sou li Fatou. Kanpe pran tout. Apa w ap fè ren? Ou tande sa yo di w la wi. Vire. W ap bat mwen, bat mwen non. Men mwen bat mwen. Kite m rele polis pou li. Lè yo vini w ap bat kò avèk yo pito. Gade yon koze. Fatou gade! iPhone 11 se gwo zafè. Sa p ret nan pòch mwen piti. Oh! E gwo zafè. Gade yon koze. Sa p ret nan pòch tout sa k sou ou. Oh! Men kòb mwen pa gen. Ipokrit. Move plan. Rele Fabrice.